Se True Haitians. Depi w wè vizaj sa, ou gentan wè se youn nan manm True Haitians yo. Men ou ka remake ou pa wè Choulèv, ou pa wè Pharrell, ebyen se youn nan nèg yo m pral prank. M pral prank Pharrell lakay li. Bon, se premye prank m ap fè tou. M swete ke l byen pase. Byen rapid, kisa m pral fè? M pral lakay misye, epi m pral moutre vizaj mwen trè tris. M ap di misye ke m fè lanmou a mennaj li. Men si se pa mwen ki te vle, m pral wè reyaksyon misye pou m wè kòman misye ap aji fas a yon tèl sitiyasyon. M swete ke prank lan byen pase. Se premye prank mwen e m vle tou pou tout bagay byen pase. Mwen just pral moute anlè a, m pral chanje mayo sou mwen epi m retire chemiz lan, m al chanje mayo pou m moute kay misye. YouTube. Kounye a m rive kay Pharrell la, jan m te di nou an. M pral prank misye lakay li. Bon granmoun ou fè sa, hein? M pral prank misye lakay li. Chans mwen lè m rive m jwenn misye pral benyen. La m di misye, sa k pase bagay? Misye di, al tann mwen nan chanm nan bagay. Misye di, kòman vizaj ou fè sonb konsa? Paske m vin ak yon ti vizaj bagay. Men sa n ap rann mwen kòm sèvis. N ap like videyo a, n ap comment, comment yo enpòtan anpil! Paske lè w comment, lè n fè dè zerè ou pral di nou True Haitian fè tèl erè e n ap repare l nan lòt videyo k ap vini yo. W ap share videyo a. Wè lè w share videyo a, lòt moun ap gen aksè pou yo gade l, lè sa mwen menm m ap gen plis view. E lè m gen plis view se pou ou l bon tou, paske m ap toujou travay plis. Li enpòtan pou nou fè sa. Anplis, ou menm ki poko abòne fè sa. Ou jis w ap wè ti kote ki make abòne a an wouj epi w ap wè ti klòch la. Ting! Ok. M ap prepare m tande misye pral vini. M tande bri pye l. L ap vin la. Poze YouTube pral byen pran misye. Ban m te kite kle a nan pòt la. Enben lè m antre a ou te kite l wi. Lè w te di m antre a ou kite l wi. Ok la, e pa la menm. Ya bon ou te gentan di m pral benyen monchè. M te gentan ap tann ou la menm. Wa gen menm frè. A men lè w ye patnè ou ban m lanmen lè w pral benyen ou ban m lanmen ankò. Ah tèt chaje. Sa yo menm. Sa pou te bay dlo ben de bouch ou papa. Chaje. Yeah man. Kòman bagay yo ye man? M vin la m wè la twò chaje li pat gen chèz la m ba ou li. Yo, sa k pase? Yeah, m poze. Yo, sa k ap fèt? M bòdè man. M poze, m te sòti. Ou konnen kòman, m bay Fadè a la, l sòti? Li fon sòti la. Ok, ok, ok. Yeah, sa k pase menm? Ah, ou konnen m poze menm. Kòman fè ti moun sa bagay sere sa ou menm? E ou m ka mete wi menm. Yo, yeah man. E m te rele Choulèv maten an, men. Wa misye depi maten non? M pa wè misye, m te pase bò kwafè a, m ap chache misye, m pa wè misye. Oh, ya, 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 ya. E sa k genyen menm menm? Ou pa la madanm ou? Talè m ta pale avè l la. Li pa gen anyen? Li pa gen anyen. Tankou ou pa nan, tankou ou pale, pa fè anyen. Yè te gen ti diskisyon tou piti, men se pa anyen. Ah, ok, ok, ok. M fè achte nouvo sa, eh. Oh, sa mechan. Nike? Oh, sa mechan. Oh, fuck that! Ebyen, yeah man. E, yeah man. Poze. Kiyès ap bay yon ti bagay bay moun yo la? Bon, ou konnen man, paske nou just fin travay, ou te wè la, nou fin travay yon show a, m bay edit li. Bon, ou konnen kiyès ap bay lajan. Bon, ou konnen. Bon, bon, bon. Rapid paske m bezwen vizibilite rapid man. Bon, premye videyo m panse m ap fè se yon mikwo twotwa, al fè l. Jan m te di w lan, al fè l piblik nan lari an. M poko konn ki videyo n ap fè. M poko konn. Men fò n panse tou, e pa sèlman nan True Haitian, Choulèv te di m l ap vini avèk yon ide. Fò w di m sa w ap fè tou menm nan True Haitian. M ba w ide, m ba w ide. Pita w ap sòti a? M konnen mwen m ap travay sou seri an. Pita, wi, m konte sòti. M pa konnen si makomè ap fache, m pa konnen si l ap. Mwen m p ap sòti, m p ap sòti. Se sa k fè sa. M te konte fò w vini tou wi menn. Non, moral mwen pa bon nan moman la menm. Sa fre anpil menn, sa fre anpil. Moral mwen pa twò bon nan moman an. M p ap sòti. Sa k fè sa menm? Sa k pase? Madanm ki menm? Non, men, m pa gen menaj la. Oh, menaj la, m pa gen avè l non. E sa w gen la menm? Bon, menm avè w alèz, ou konn. Yeah, non, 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 ni Choulèv m pa kache, tout moun ki viv ansanm yo konnen m pa kache. Sof ke nou menm, avè nou pi close, men, m pa gen anyen menm. M pa gen anyen non frè, m pa gen anyen menm, poze. Non, lè sa yo, ou te gen pwoblèm ak menaj ou? M pa gen anyen avè l, m konnen w byen, w gon bagay ou menm w ap kache m. M konnen, m konnen w byen menn. Ok, ok. Yo, Big Brother, m konnen se Big Brother m ye. Èske w panse yon bagay ka fè n divize? Non, m pa panse anyen menm. Se fè m di w, nan amitye fòk gen franchiz. Se franchiz la. Yo, maten an mennaj ou rele m. Depi jan l pale m santi l gen pwoblèm avè w. Non, l jis rele m, li di m, jan m wè nan vwa l la, m di kèt ou gen pwoblèm? Li di se pa grav, li di rele fanm. Si se plent l ap pote w pa okipe l, pa okipe l, sa l di w la e pa vre. M ta ale lakay li an. M al lakay li an. Lè m rive menn, gen yon sijè l antre ladan l. Sijè? Yeah. Si se bagay ti dam nan menn pa okipe w de sa menn, pa okipe w. Ou konnen menm m pap ka fè sa. Sijè a rantre a menn, se pa sa, se pa sa. Li fin pale, li fin di m sa l te gen avè w. Men sijè m antre ladan l lan, m pa t atann a sa. Kòman sa? Ki sijè madanm nan ka rantre avè w? Li konnen sa li. Yo, baz, madanm li rive nan yon pwen ke nou fè lanmou. Dyes-O? M pa kwè, m pa bay blag menm, jis non m pa Yo, se bòdè m ye, se bòdè m ye. M jis di w, tande, m jis di w, m eksplike w sa. Sa rive, sa fè m mal paske m vin kote w. E sa m pa vin a Cholèv, pou Cholèv pa konn istwa nou de a. M pa renmen sa. Ou serye ak sa w di a? Yo, m pa ka vin fè w manti konsa sou ou menn. Poukisa m oblije fè w manti konsa sou ou menn? Ah bon mesye, mesye. Non, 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 pa fè sa. Ah monchè, blòdè mwen, tande, tande, tande. Ou serye ak sa w di a? Bon, sa pa, se pa fòt mwen. Si sa rive menn. Ou aksepte sa menn? Tande, m pa aksepte menn, se, se, se. Yo, sa rive menn, ou konnen menn, nou se lòm menn. Non, e blòdè m ye. M konnen w pa fè m sa menn. Men m pa, m pa, sa pa rive menn. Yo, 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 yo. Yo, ah non, a pa fè sa. Ou konnen, m pa ka nan diskisyon avè w, m pa ka nan pale anpil avè w. Pran wout pa w. Non, non, pa fè sa monchè. Non, non, non. Pa fè sa, pa fè sa monchè. Ok, bon, mesye rele. Non, pa fè sa monchè. Non, pa fè sa monchè. Yo, a tande. Yo, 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 fay, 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 poze, fay, fay, poze men. Yo, son prank wi men, yo prank. Yo prank, fay, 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 kamera dèyè pou frè, vini, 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 vini. Ey, serye, gad misye, yo, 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 yo. Yo, prank Pharrell! Nèg yo, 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 ah, prank ou patnè. Se True Haitian. True Haitian, yeah. Fò di l, di Team True Haitian ankò, boss. Sa se Team True Haitian. Yeah.